Mwen regrèt anpil sa k pase jodi a nan pak Sent Terèz Petyonvil. Jodi samdi 12 out 2023 a, menm jan avèk anpil lòt moun, mwen te ale pak Sent Terèz pou mwen t al rann yon dènye omaj a Liliane Pierre Paul, yon ikon nan koze batay pou demokrasi, yon ikon nan koze libète laprès ki mouri sibitman. Se te devwa m, se te responsabilite moral mwen. Lè mwen rive Pak Sent Terèz, mwen tonbe sou yon ti gwoup patizan Martine Moïse ki te gen nan tèt yo yon sèten vwayou yo rele pastè Arab ki agrese m vèbalman. Agresyon vèbal, agresyon vèbal. Finalman, kòm se te nan yon fineray mwen te ye, pou nou pa gache fineray la, pou nou pa andikape fineray la, nou te pran desizyon pou nou kite Pak Sent Terèz de fason prematire. Mwen remèsye polisye yo ki te eskòte m pwofesyonèlman pou m te kapab kite espas la. On kout revolvè pa tire, yon kout fizi pa tire, malgre te gen anpil ajitasyon, pale anpil. Mwen remèsye polisye yo paske se de pwofesyonèl. Mwen remèsye senpatizan m yo tou ki te sou plas. Se vre m pa t konnen m t ap jwenn anpil senpatizan, anpil militan sou plas, men yo te la. E yo te fè devwa yo. Yo te sipòte m. E gras avèk entelijans polisye yo, gras avèk sipò militan yo, senpatizan m yo te ban mwen, mwen soti sen e sof nan Pak Sent Terèz, mwen monte machin mwen, mwen kite espas la. Sen e sof. M pa gen okenn ti atak fizik ki rive sou mwen. Menm yon sachè dlo pa tonbe sou mwen. Mèsi polisye yo, mèsi kamarad yo, militan yo ki te sou plas. Yo te panse sa ki te pase nan Asou a, li t ap pase Pak Sent Terèz. Yo te panse yo t ap kapab asasinen m. Wi, se sa patizan Martine Moïse yo te panse. Men gras avèk entelijans polisye yo, gras avèk sipò militan yo, gras avèk Bondye, gras avèk lespri zansèt nou yo, nou soti sen e sof. Men yon lòt fwa ankò, nou prezante tout ekskiz nou bay tout ekip Radyo Kiskeya a, bay fanmi Liliane Pierre Paul e a tout lòt moun ki afekte pa disparisyon Madam Pierre Paul. Nou pa t bezwen sa k te pase nan Pak Sent Terèz la. Men, se konsa l pase. Le pli enpòtan, se ke premyèman, fineray la pa gache, nou kite espas la an moun de byen, de fason prematire. E dezyèmman, nou soti sen e sof. Mèsi Bondye, mèsi Lespri yo.